se yon poud dam pou leve, reyalite nan men nou, se tan pa nou pete. Kay nou monster. Byenveni ankò nan Maya Pam Realty. Mwen menm se Pierre Fredly Fleurissaint. Jodi a nou pral aprann kisa yon deed ye. Kisa title vle di? Diferans ant title ak deed. Kijan yon pwopriyete transfere soti nan yon moun bay yon lòt moun? Kesyon ki pi enpòtan nan chapit sa a, nan imobilye, yon moun pa vin pwopriyetè sèlman paske yon lòt moun di kay la pou ou. Fòk gen dokiman legal, siyati ki valab ak transfè ofisyèl. Dokiman ki pi enpòtan an rele deed. Kisa ki yon deed? Men definisyon yon deed. Yon deed se yon dokiman legal ekri ki sèvi pou transfere pwopriyete imobilye soti nan yon moun bay yon lòt moun. Egzanp senp, imajine ou achte yon kay, ou peye lajan ou. Men, kijan lalwa konnen kay la pou ou kounye a? Ebyen, se atravè yon deed. Pwopriyetè a siyen deed la pou ou, epi li transfere pwopriyete a ba ou. Kounye a nou pral wè kisa yo rele title. Anpil moun konfonn title ak deed, men yo pa menm bagay. Title vle di dwa legal yon moun genyen sou yon pwopriyete. Alòske, pa egzanp, nan deed lan, se papye an, se dokiman an. Panse ak title lan kòm ide pwopriyetè a. Epi panse ak deed la kòm papye ki pwouve transfè pwopriyete a. Donk, diferans ant title ak dwa, title se dwa pwopriyetè a, deed la li menm se dokiman ki montre transfè a fèt. Title lan montre kiyès ki posede pwopriyete a, e deed la pwouve transfè a. Men kounye a, ki moun ki nan deed la? An jeneral, gen de kalite moun ki nan deed la. Se grantor a, se moun ki bay oswa transfere pwopriyete a. Anpil fwa, se vandè a. Epi nou genyen grantee a, se moun ki resevwa pwopriyete a. Anpil fwa, se achtè a. Egzanp, si John vann yon kay bay Sarah, John se grantor a, epi Sarah li menm se grantee a. Men nou pral wè kisa ki fè yon deed legalman valab. Pou yon deed legalman valab, fòk li gen plizyè bagay. Youn nan premye bagay yo, fò l gen yon grantor ki konpetan. Moun k ap transfere pwopriyete a dwe gen yon bon eta mantal. Li dwe gen dwa legal pou li transfere pwopriyete a. Dezyèmman, deed la ta dwe montre tou kiyès k resevwa pwopriyete a. E twazyèmman, deed la ta dwe dekri pwopriyete a. Donk, li gon deskripsyon legal. Li pa sèlman di, a, se kay ble sa, oubyen kay jòn sa. Men li gon deskripsyon legal ofisyèl. Deed la dwe montre pwopriyetè a vle bay pwopriyete a. Sa se yon lòt bagay ke deed la ta dwe montre pou l montre ke l valab. Fò ke li montre li vle bay pwopriyete a. Kòmsi gon pawòl ki montre ke l bezwen transfere pwopriyete a. E senkyèmman, fò l gen siyati grantor nou. Sa vle di, grantor a, moun k ap bay kay la, moun k ap vann kay la, dwe siyen pwopriyete a. Epi, sizyèmman, dwe gen livrezon ak akseptasyon. Deed la ta dwe remèt epi aksepte. San sa, transfè a p ap kapab valab. Donk, kounye a, kisa nou pral wè? Nou pral wè diferan tip de deed ki genyen. An jeneral, genyen omwen 4 kalite nou ka pale de yo. Premyèman, se General Warranty Deed. Sa bay achtè a yon pi gwo pwoteksyon. Vandè a bay garanti ke li menm li posede pwopriyete a. Title ke l genyen an li pwòp, li pa gen dèt, epi pa gen kenn reklamasyon ki kache. Donk li menm, se General Warranty Deed. Gen yon lòt kalite ki li menm li rele Special Warranty Deed. Special Warranty Deed nan, li menm, sa pwoteje achtè a sèlman pandan tan vandè a te posede pwopriyete a. Li pa bay garanti ke lè li menm li pa t posede pwopriyete a. Ban m ba w yon egzanp. Yon moun posede yon kay pandan 5 lane. Garanti ke l bay, p ap gen pwoblèm pandan 5 ane sa yo sèlman. Men li p ap ba w garanti tout pandan ke li menm li pa t posede pwopriyete a. Gen yon lòt ki rele quit claim deed. Li menm, quit claim deed lan, li menm, ou transfere pwopriyete a avèk nenpòt enterè ke w genyen. Men li pa gen garanti, li pa bay garanti. Men yo sitou itilize modèl sa a antre fanmi. Lè gen divòs. Pa egzanp, lè yo ap korije yon pwoblèm ki yo twouve nan title. Epi dènye a, se bargain of sale. Bargain and sale deed. Li menm, se yon lòt vandè a li menm li bay yon ti garanti a pwopriyetè a. Men se yon ti garanti sèlman ke l bay. Yo souvan itilize fòm sa a nan vant nan tribinal, lè gen vant foreclosure, lè gen vant akoz de taks. Donk kounye a la, nou pral gade kijan title li menm li transfere. Ebyen, transfè pwopriyete a, li swiv etap sa yo. Men ki etap? Premye etap lan, se kontra achte a. Achtè a ak vandè a, yo dakò sou pri yo. Yo dakò sou kondisyon. Yo dakò sou tèm nan. Epi, dezyèm etap la, se title search. Li menm, konpayi ki responsab sa, li pral verifye istwa pwopriyete a. Si gen dèt, si gen taks ki pa peye, si gen reklamasyon ki fèt, reklamasyon legal. Twazyèm etap la, li menm, yo prepare deed la. Lè y ap prepare deed la, yo gade non yo, yo gade deskripsyon legal lan, epi siyati yo. Katriyèm etap la, li menm, se siyati vandè a, grantor, moun ki siyen, fòk ke li siyen. E dèfwa, yo konn mande menm ke notè siyen ladan l. Li notorize. Epi senkyèm etap la, se livrezon ak akseptasyon. Yo remèt deed la bay achtè a ofisyèlman. E sizyèm etap la, se recording. Yo anrejistre deed la nan dosye piblik yo. An jeneral, nan biwo county clerk nou. Ebyen, nan kisa sa ede? Sa ede pwoteje pwopriyete a. Li bay piblik la enfòmasyon. Donk, kounye a la, nou pral gade kisa recording nan ye. Recording nan vle di ou mete deed la ofisyèlman nan dosye piblik yo. Donk, poukisa recording nan enpòtan? Ebyen, paske li ede nan pwouve kiyès ki pwopriyetè a. Li ede evite fwod, li ede pwoteje achtè yo. Men gon lòt bagay nou pral pale de li, se title insurance. Menm apre title search lan, kèk pwoblèm kache ka toujou egziste. Se pou sa anpil achtè, ebyen sa yo fè, yo peye yon konpayi title insurance. Ebyen title insurance lan, li pral pwoteje yo kont eritye ki kache yo, kont fo dokiman, dèt ki pa t konnen, erè ki nan dosye yo. Ban m ba w egzanp reyèl, nan lavi reyèl. Imajine ou achte yon kay. Pita yon moun di vandè a, moun ki vann ou kay la, pa t dwe gen dwa, pa t gen dwa pou l te vann kay. Li pa t gen dwa sa. Enben, san title insurance lan, ou ka pèdi lajan. Men avèk title insurance lan, ou ka jwenn pwoteksyon. Kounye a la, nou pral pale de pwoblèm title ki pi komen. Enben, nan ka sa a, yo rele li clouds on title. Egzanp lan, pa egzanp, lè gen taks ki pa peye, sa se clouds, dèt, diskisyon pwopriyete, fo deed, eritye ki pa t konnen. Donk sa yo, se clouds. Donk poukisa deed la enpòtan? Nou di deed la enpòtan paske li pèmèt ke transfè a fèt, li pwoteje dwa legal yo, li kreye dosye piblik, epi li evite fwod, epi li twouve, li pwouve pwopriyete a. Donk, ann pran yon ti sonje. Kisa deed la ye? Ki deed ki bay achtè a pi gwo pwoteksyon? Poukisa recording nan enpòtan an? Ekri repons yo nan kòmantè yo. N ap byen kontan. Sonje sa byen, title se dwa pwopriyete. Deed se dokiman ki transfere pwopriyete. Yon deed valab dwe gen yon grantor, yon grantee, li dwe gen deskripsyon legal, siyati, livrezon ak akseptasyon. Diferan deed yo bay diferan nivo pwoteksyon. Nan pwochen chapit la, nou pral aprann liens, encumbrances, easements, ak lòt limitasyon sou dwa pwopriyetè yo. Mèsi dèske n t ap swiv Magapam. N ap wè ankò nan pwochen chapit. Sonje abòne ak chanèl sa. Pataje videyo sa avèk yon lòt moun ou konnen ki ka enterese nan zafè imobilye. Non pa m ankò se Pierre Fredly Fleurissé. N ap wè ankò trè byento nan lòt chapit. Orevwa. Real estate is land, permanent structure.